Bonjou, bonswa, bonjou, bonswa, kèlkeswa kote ou ye, ebyen nou salye w jodi a ankò yon lòt fwa e nou pote pou ou yon bèl emisyon ki rele Opinyon. Opinyon se emisyon ki toujou rantre lakay ou an wikenn kote ke nou pral lòd yon tèm petèt ki kapab tabou oubyen yon tèm tou kote ke ou menm ou ta dwe enfòme de li menm. Ebyen jodi a ansanm avèk Dalinx Noël ou gen chans pou kapab wè avèk nou sa ki rele ribrik Opinyon, opinyon ki rantre lakay ou medam mesye e nou pral fè w wè, fè w viv ansanm avèk nou sa ki gen anndan opinyon jodi a kote ke nou pral pale w de pansyon sobrevivencia. Pansyon sobrevivencia se jisteman nou konnen ke yon kominote lè gen moun ki ap viv pral gen moun ki kòmanse mouri bagay sa yo a. Donk sa vle di ke li pral nesesè pou ou menm k ap swiv nou kapab enfòme de sa yo rele pensión de sobrevivencia. Donk se sa k fè ke jounen jodi a nou menm avèk Voz Migrante nou rantre lakay ou jisteman pou ke nou kapab pote pou ou medam mesye sa ki rele pensión de sobrevivencia e kilè ou ka rankontre avèk pensión de sobrevivencia ebyen se lè ke ou gen yon famiy pa egzanp ki mouri ebyen moun sa a antanke famiy ou ki mouri donk li pèmèt ke ou pral posede de yon pensión de sobrevivencia. Donk nan kominote pa nou an nou konnen ke gen anpil moun ki arive pèdi lavi yo pa rapò e swa kèk aksidan travay oubyen lòt bagay ki kapab koz, men petèt malerezman moun sa yo a pa t janm chèche mwayen nesesè, pa egzanp pou ke yo te kapab resevwa yon pansyon swa nan men leta chilyen, swa nan men AFP oubyen yo pa konn kisa pou yo te fè, ebyen jounen jodi a live sa a nan moman ke w ap swiv la a, ebyen se jisteman pou sa kote ke nou pral pale w de pensión de sobrevivencia. Donk pou ke nou kapab prezante w espas sa a, moman sa a, sa ki rele opinyon an, se mwen menm Dalinx Noël, yon frè, yon zanmi, ki toujou dispoze, disponib pou ke l kapab prezante w de bòn enfòmasyon ki gen pou wè avèk migrasyon oubyen de tèm ki gen lyezon ant ou menm avèk nou ou ankò ou menm avèk peyi Chili. Nou pral obsève premyè poz nou e touswit aprè poz sa, nou espere ke ou menm ou pral jwenn ansanm avèk nou ti espas ki rele opinyon an. N ap pran ti poz epi n ap tounen. Zanmi, sa fè lontan ou vle vwayaje, fè touris, viv nan lòt peyi, pa vre? Ebyen, nan Visa Consulting and More nou pote solisyon pou ou. N ap ede w pou jwenn viza pou vizite tout peyi sa yo, tankou Etazini, Kanada, Lafrans ak tout lòt peyi Schengen aksepte yo. E nou poko fini pa gen wout pa bwa. W ap jwenn viza Panama, Turquie, ak kontak pou ale Meksik san tèt chaje. Ou menm ki fè pitit Chili ki gen rezidans definitif, ou gen chans pou vizite plis pase 179 peyi ansanm avèk pitit ou. 179 peyi wi, ebyen kounye a vini, vin pran sèvis ak oryantasyon sou viza pou vizite tout peyi sa yo. Jwèt pou ou. Nou ofri anpil lòt sèvis ankò, kounye a ou pral di m manti. Nou fè reunificación familiar, nou fè demand nasyonalite chilyèn, nou ede w nan kalkile multa yo ba ou nan estranjeria w, nou ede w tou pou mande azil oubyen refij nan lòt peyi. Sa poko janm anyen, nou poko fini. Nou tradui dokiman, nou ede w tou pou peye enpozisyon yo. Sa w wè? W ap jwenn Visa Consulting and More nan adrès sa a, Libertad nimewo 165, Libertad nimewo 165, Santiago Centro wi, se pa nan Libertad ki Maipú a non, se Libertad ki nan Santiago Centro a, w ap jwenn Visa Consulting and More. Epi, nou nan mitan 3 metro, metro Unión Latinoamericana, liy 1, metro Quinta Normal, liy 5, epi metro Ricardo Calmín, liy 5 ankò. Tou pre Matucana, tou pre Estranjeria, tou pre Estasyon Sentral, tou pre Plaza de Armas. Pase fè tramite w. Kisa w ap tann? Oubyen rele nou nan nimewo sa. Nou sou WhatsApp, Twitter, Facebook, Instagram tou. Consulting and More se garanti vwayaj ou. Byen, medam, mesye, nou deja retounen touswit aprè poz lan, jan ke nou te di w, ou sou yon ribrik ki rele Opinyon, kote ke nou pral pale w de ou menm, si jounen jodi an ou ta gen yon fanmiy ki mouri, oubyen ou ta gen yon zanmi ki konnen yon fanmiy ki mouri, menm ke moun nan ale ann Ayiti, gen posibilite pou ke li kapab touche kòb AFP ke l te genyen an, e kote ke nou menm n ap gen devwa ou ankò obligasyon pou ke nou kapab fè tramite, pou ke nou kapab resevwa pou li pansyon. de sobrevivencia. Pensión de sobrevivencia, nou deja di w se lè ke nou gen yon fanmi, yon moun nou ki mouri anndan peyi Chili, kote ke moun sa a te konn ap kotize nan AFP, ou ankò li te gen nan sistèm previzyonèl peyi Chili a, ebyen moun sa a, otomatikman ke li vin pa an vi ankò, ebyen ou gen dwa a fè demand pou li de sa yo rele pensión de sobrevivencia. Pensión de sobrevivencia a, li se yon aporte, se yon sipò ke Leta ogmante ou ankò Leta bay pou fanmi moun sa a ki te genyen timoun ou ankò ki te gen madanm ke l te marye avèk li. Donk pou fanmi sa a ki genyen yon pèt, ebyen Leta chwazi nan kòb ahorro moun sa te genyen chak mwa, ebyen Leta di ke ebyen n ap ba l yon pansyon ki rele pensión de sobrevivencia. Donk pansyon sa, sa pa pou moun nan non, paske moun nan li menm, tou dabò, li deja mouri, men s on pansyon ki egziste pou timoun li, madanm li oubyen fanmi ke l te ka kite nòmalman. Donk kisa, n ap pati avèk kesyon, premye kesyon, nou ta di w kisa pou w fè si w gen yon moun mouri nan Chili? Sa se kesyon ke n ap poze, se kesyon anpil moun petèt ka pa konnen. Donk kisa ou dwe fè si toutfwa ke ou gon moun ki mouri nan Chili? Ebyen, nan ribrik opinyon pou jounen jodi an, ebyen w ap gen chans pou kapab deguste. Nou swete ke w gade videyo a jiska lafen, pa manke yon ti pati, e si ou kapab, pataje l pou l ka rive jwenn plis lòt moun toujou, e konsa ansanm nou pral dekouvri kisa w kal fè, ou ankò kisa w ta dwe fè, menm ke moun nan te mouri sa fè konbyen tan, paske nou konnen gen, jan nou di w lan, yon popilasyon depi w fè pati de yon sosyete, nou konn lavi a kòmanse pa lavi, alò nesans lan epi lamò, donk kote moun nan fini, donk nou gen anpil moun ki nan kominote nou an ki ale, ki t ap kotize nan AFP, petèt moun sa yo a gen kòb ki egziste ke nou pa t konnen, e tou, yo gen pitit ki gen nesesite ke yo kapab jwenn kòb depi 0, alò depi laj 0 jiska 24 an, timoun sa yo kapab benefisye de kòb papa yo oubyen de kòb manman yo te kite paske yo t ap viv anndan Chili ke petèt ou pa t konnen. Ebyen zanmi, nou te poze w premyè kesyon, nou di kisa pou w fè si toutfwa ou gen yon moun ki mouri ou ankò ki te mouri anndan peyi Chili. Lalwa pansyon nan peyi Chili te vini avèk yon amandman ke yo te fè, te vini avèk atik lwa, avèk lwa nimewo 16.744, alò 16.744, lwa pansyon, kote ke yo te vini rantre avèk sa yo rele pensión de sobrevivencia. Gen bagay ke w ka pa remake, zanmi m, lè ke w ap peye kotizasyon yo. Lè w peye kotizasyon yo, sèlman w di ke, waw, chèf mwen an pran tan kòb sou mwen, chèf mwen an pran tan kòb sou mwen, men malerezman, ou pa arive dekouvri ke kisa kòb sa yo al fè, ou ankò èske yo pran yo a bon esyan, oubyen ke èske w pral resevwa yon bagay an retou pou kòb sa a. Ebyen, jounen jodi a, m pral pale w de pansyon alimentis, pension, pardon, de sobrevivencia, ki fè pati de kòb ke chak jou ou menm ou wè y ap peye, patwon ap peye pou ou. Ebyen, nou sonje ke lè w ap peye AFP, gen plizoumwen 4 tranch kote kòb la fè an pati 4 tranch nòmalman. Ki premye tranch li fè? Gen yon premye kòb ou peye ki se kotizasyon endividyèl la, donk ki sa w ap pran jodi a ki rele 10 pousan an, donk se sa yo rele cuenta obligatoria, kotizasyon endividyèl la. Donk sa se premye kòb ke yo pran, yo peye ki a la wotè de 10 pousan konsa. Epi nou gen dezyèm bagay ou peye, ou peye FONASA, FONASA a ki a la wotè de 7 pousan. E konsa, epi ou peye yon bagay yo rele SIS, donk moun ki kòmanse patwon yo nan peyi Chili kapab konprann sa sa vle di SIS la. S la se tip de pansyon an, ok? I se sobrevivencia, ok? Sobrevivencia, SIS la, li pale de pansyon, pa pensión de sobrevivencia, donk son seguro de invalidez y de sobrevivencia. Donk SIS antan ke seguro de invalidez y de sobrevivencia, donk se yonn nan kòb ke yo peye pou ou nan yon lòt seguro, ou ankò asirans apa ki pral ede w lè ke ou menm ou ta gen yon pwoblèm tankou si w mouri pou antèman oubyen pou rès moun k ap siviv yo. Ebyen, tout sa, se sa k pral pèmèt ke jodi an n ap pale w de pensión de sobrevivencia, nou wè SIS ke w peye a ki se Seguro de Invalidez y de Sobrevivencia, ebyen li gen rezon dèt li, se la ke ou pral wè gon lòt kòb ki te a la wotè de 1.43, kounye a yo monte l a 1.99 an, e kounye a nan moman n ap pale a, donk men tout kòb sa yo sòti nan kòb y ap peye pou ou chak mwa san ke ou pa konnen, paske nan peyi Chili yo pa tèlman fè sa yo rele edikasyon previzyonèl, donk sa vle di ke ou vin pa fin dekouvri kisa ke w ap peye chak mwa yo, medam, mesye. Donk, ebyen, jodi an la, nou vin ofri w ti live sa, sa k fè ke nou di li gen grann enpòtans. Jounen jodi a n ap pale avèk ou, ou kapab di, waw, bon m pa gen moun mouri non, sa mesye sa vin ap eksplike m nan. Sètènman ke ou pa gen moun mouri, men petèt ou ka pral gen moun mouri, oubyen ou ka te gen moun ki te mouri deja, ou pa t konnen sa pou te fè, oubyen tou ou ka gen yon zanmi, yon kouzen, yon frè, yon sè ki gen yon zanmi l, ki gen moun mouri anndan peyi Chili, men yo pa t konn kisa pou yo te fè pou yo te kapab resevwa, e zanmi, medam, mesye, e yon pansyon. Ebyen, jodi a nou ap pale w de pensión de sobrevivencia, pensión de sobrevivencia, depi ke ou te gen yon moun ki te mouri anndan Chili, ou ka konnen nan ki AFP ke l ye, ou sipoze al fè demand nan AFP sa pou di ke ou vin fè rechèch de pensión de sobrevivencia pou li. Men kisa w dwe ye pou moun nan? Ou sipoze swa madanm ni aktyèl oubyen ex madanm ni, paske se yon defen. Donk, ou kapab ex madanm ni, ok, nòmalman, ou kapab yon pitit li. Donk, si anndan peyi Chili, li pa gen ni madanm, li pa gen ni pitit, ebyen, ou sipoze wè dabò avèk paran yo ki an Ayiti pou yo kapab ba w yon manda, sa nou konn rele poder, yon manda, nòmalman, pou w kapab actuar nan non yo. Pou w kapab dekouvri lajan sa a. Gen anpil moun ki panse ke kòb sa a, waw, li rete nan non AFP, de AFP pou Leta, si lan nè ka. Men si toutfwa ke pa gen moun ki janm fè anyen, anyen, donk kòb sa se yon kòb ki pèdi. Men, donk, nou menm jounen jodi a, nou vin eksplike w pou ke kòb sa a pa pèdi, se si ou fè dè demach nesesè. Medam, mesye, si ou te gen yon moun ki te ap viv anndan peyi Chili, swa moun sa a p ap viv peyi Chili, swa moun sa a mouri, oubyen ou menm tou, tout fanmi li gentan ann Ayiti oubyen yon lòt kote, ebyen gen mwayen pou ke nou kapab resevwa pensión de sobrevivencia sa a pou moun nan, kote ke yo kapab ba yon aporte mensual, yon kantite kòb pa mwa, e ki kapab ekivo jiska 45% de salè minimum aktyèl la chak mwa, e l kapab rive, sa depan de kantite fon moun nan te genyen. Pa egzanp, m ka ban nou yon ti anekdòt, gen yon ti jèn ki toujou ale paske madanm ni te mouri, l kite l avèk yon timoun anndan peyi Chili. Ebyen, misye fè demach yo la, yo vin dekouvri pa rapò avèk seguro de invalidez ke timoun nan genyen. Bagay nou pral eksplike w talè, wi. Donk, sa vin fè ke yo gen anviwon 23 milyon peso pou yo kapab touche. Donk, misye fè premye 10%, l fè dezyèm 10%, epi l rete rès kòb pou l kapab touche pou li menm avèk timoun nan. Jiskaske m panse timoun nan grandi, paske kòb la a la hauteur de 185 000 pesos, admettons, oubyen plis ke sa, donk oubyen mwens ke 200 000 pesos, nou pa konnen, paske yo ba misye yon pansyon pou li, yon pansyon pou timoun nan, donk sa vle di ke lè de fon ansanm fè prèske 300 000 pesos chak mwa ke y ap resevwa. Donk, kòb sa a, mezanmi, medam, mesye, l ap touche l prèske jiska lenfini, jiskaske fon sa a li agotar kantite kòb ki te genyen an. E aprè yo ta vin granmoun, yo tou lè de kòb sa vin gran, fini, donk sa ki posib, donk yo gen posibilite, padon, pou ke yo kapab rantre nan sa yo rele garantía estatal. Donk m fè yon ti devanse pou ke m kapab jisteman fè nou wè le gou de sa m vin eksplike nou jodi a, se yon bagay ki sipè enpòtan, ekstrèmeman enpòtan, e si toutfwa ke nou aprann enpe de li, n ap kapab pale avèk zanmi, frè, sè nou de li, e ki trè enpòtan tou pou ke nou menm nou konnen pou si ou pa janm konnen si sa ta rive yon fwa. Ann avanse. Donk, nou pale w de seguro de invalidez la, SIS la, se yonn nan bagay ke w peye. Donk, jounen jodi a, gen yon afektasyon kòb sa a, nou wè 10% nou retire yo. Lè m konn di sa, m pa konn panse ke, m pa t konn vle ke nou panse ke sa a pral afekte nou nan sans ke se nou menm ki pa vle oubyen kòb, o, ti tonton sa ap travay nan AFP, li pa ta vle ke m retire 10%. Ou ankò anpil nan nou toujou di, waw, m p ap viv Chili, m p ap fè viv Chili, bagay sa yo. So, nou konn bagay yo deja, donk sa pral koz ke moun pa rete sou zafè 10% an, nou donk retire tout kòb nou. Bon, se sa, men mwen, m retire pa m yo tou. Sa vle di ke se nesesè pou ke nou te retire kòb sa. Men jounen jodi a, medam, mesye, n ap gade ke lè n ap pale de pension alimenticia, li fòme dabò de kantite fon ke moun nan te kite anndan AFP a lè l avan l mouri. Ok, se sa. Donk, si fwa ke moun nan rete a zewo, donk lè ke l gen timoun sa yo a, bon, si madanm nan kounye a la, l pa ka travay, oubyen l gen youn ou de, twa, kat timoun nan men l, donk li pa gen prèske sekou anndan peyi Chili, paske li p ap ka menm rantre nan fon sa, paske fon sa p ap egziste pou li. Ann ale droit au but. Donk, lè yon moun afilye, ki lè donk ou kapab benefisye, se lè ke afilye a, moun ki te afilye nan AFP a, li arive mouri, ok, Donk moun sa a kounye a paran li yo ou ankò madanm li, moun fi a al marye avèk li a, donk fò fi sa a omwen te gentan marye avèk li swa 6 mwa avan maryaj la, ok, 6 mwa avan maryaj la pou pi piti fòk yo te gentan marye, e menm si yo pa marye depi ke yo gen timoun ansanm yo gen pwobabilite pou ke yo kapab resevwa pension alimenticia a ou ankò pitit la pral benefisye de pension alimenticia a sou kont manman l lan oubyen pitit yo, sa depan de kantite moun ke li te kite. Donk, li gen yon kantite kòb l ap resevwa pa mwa, nòmalman, jan nou t ap eksplike w talè a. Donk, kòb sa a, nou di ke ki yon montan de 45% de salè minimòm aktyèl la, epi li pa plis 2% de tout ingreso ke mesye a genyen sou fon de pansyon an pandan 50 semèn nan. Donk sa, se konsa yo pral kalkile l. Donk sa vle di li pa gon montan fiks, sa depan de teknisyen ki nan AFP a ou ankò de jan nou ka rele egzekitif ki pral atender ou anndan AFP a, se li ki pral di w, medam, mesye, ki kantite kòb nòmalman ke ou pral gen dwa avèk li lè ke ou fè demach ou ankò demann pou kapab gen sa yo rele pensión alimenticia ke n ap pale w jounen jodi a la. Se trè enpòtan, medam, mesye, nou mande w pataje l, pataje l maksimòm fwa ke ou kapab pou ke l kapab rive jwenn tout moun ki nesesè yo. Ebyen, kounye a nou pral di w kisa ou dwe genyen pou kapab resevwa pensión de sobrevivencia. Donk, si toutfwa ke ou te gen yon fanmi ki mouri, yon paran ki mouri, yon frè, yon kouzen ki mouri, ou konnen ke l mouri, tout fanmi an te ann Ayiti, oubyen ou konnen ke l t ap kotize an isit la, l mouri ann Ayiti, depi ke ou kapab fè ak de desè a rive avèk de dokiman ke yo pral mande w yo, rive isit la, l ap kapab resevwa, jan m ap di w la, medam, mesye, l ap kapab resevwa pansyon ke n ap pale w jounen jodi a, ki se pensión de sobrevivencia. Nou pral obsève yon dezyèm poz e aprè tousuit nou pral vini ansanm avèk rès devlopman e jounal la, jan nou te kapab di w, rès devlopman enfòmasyon an. N ap pral pran yon poz epi n ap tounen tousuit. Sigue nuestras redes, Facebook, YouTube, Twitter, Instagram. Mèsi, mèsi madam, mesye, mèsi paske w te rete fidèl avèk emisyon nou an, mèsi paske w te toujou rete tight anba live lan, anba videyo sa pa egzanp, pou ke ou te kapab konnen sa yo rele pensión de sobrevivencia ki genyen anndan peyi Chili, sitou lè ke gon moun ki te ap viv anndan peyi Chili ebyen swa ki te mouri oubyen ki te fè kèk aksidan ki vin pèmèt ke li envalid, donk pa rapò avèk kòb ke li te genyen anndan AFP sa, medam mesye, gen bagay ke li menm li kapab fè, medam mesye, se sa ki fè ke nou vini jodi a avèk videyo jodi a pou ke nou pale w de pensión de sobrevivencia ki egziste anndan peyi Chili ke nou petèt pa t konnen. N ap kontinye pou nou te fini, avan nou te pran poz la, nou te di ke nou pral pale de sa yo rele kisa w dwe fè, kisa w dwe genyen pou kapab resevwa pansyon alimantè a. Donk, premyèman, ou sipoze yon paran oubyen yon fanmi de moun ki mouri a. Li kapab se te yon fi, li kapab se te yon gason. Si se te yon fi ki te mouri a, epi w se madanm ni, men pou yon moun madanm nan sans se lè ke yo te marye. Donk, maryaj la ta dwe selebre avan menm moun nan te mouri, swa 6 mwa avan moun nan te mouri. Donk, ou pral vin yon benefisyè, nòmalman, si maryaj la te selebre 6 mwa avan ke l te mouri, oubyen avan sa toujou. Ok, donk sa vle di pou pi piti, fò l ta gen 6 mwa avan ke moun nan te mouri, pou ke ou ka benefisyè. Ou ankò, ou kapab benefisyè si se madanm nan ou ye, si toutfwa l ta kite w swa ansent oubyen l kite w avèk timoun ki fèt deja. Donk, n ap pral vin de benefisyè, donk timoun nan. E timoun nan k ap pral benefisyè a, l ap kapab benefisyè l depi nan laj 0 jiska 24 an, si l ap etidye. Donk, yo pran pensión de sobrevivencia a swa pou timoun nan, donk timoun nan genyen pou l resevwa l de 0 jiska 18 an, nòmalman sou kont paran li, e de 18 an jiska 24 an, men la fòk li ap etidye nòmalman selon lwa pansyon sa a, nou di ki date de lwa 16.744 nan lwa pansyon peyi Chili, ebyen se sa a timoun sa a pral bezwen genyen, madanm mesye, pou ke li kapab benefisye, e ou menm tou fòk ou te marye. Si ou pa t marye avèk mesye an, donk la ou p ap resevwa, ou p ap resevwa dirèkteman, men pa rapò a timoun ke nou vin genyen, sa vin pèmèt ke ou vin kapab benefisye de pensión alimenticia. Jounen jodi a, mwen menm nan AFP ke n ap travay, nou resevwa anpil, anpil, petèt yo ka anba live la, anpil, anpil, anpil moun, ayisyèn sitou, ki vin fè demand pou sa, se donk nou vin wè ke gon nesesite paske a tèl pwen ke yo tèlman poze kesyon, donk gon nesesite pou nou avize lopinyon piblik pou ke yo kapab konnen ke nòmalman si ou te gon moun mouri anndan peyi Chili, ou gen tout dokiman legal yo, ou son famiy jeneralman ki gen dwa pou sa. Donk, medam, mesye, w ap kapab fè sa yo rele demach pou ke ou kapab resevwa pension alimenticia pou fanmi sa, madam, mesye. E nou espere ke videyo sa se videyo ki pral kapab itil ou e itil tout rès peyi Chili, tout rès Ayisyen k ap viv nan peyi Chili. Donk, jan n t ap di w lan, kisa w te gen bezwen? Ou bezwen madanm nan oubyen mari a, nou di l sipoze konnen nan ki AFP mari a te afilye oubyen nan ki AFP madanm nan te afilye, sa di defen an. Defen an, si l te afilye nan tèl AFP, ou pral nan AFP sa, w ap vini, lè w rive, w ap di ou bezwen fè demand, ou vin bezwen fè solisitid, ou konn sa yo konn an espanyòl, solicitud de pensión de sobrevivencia. Lè w ap vini, ou gen yon ta de dokiman pou w pote. E, medam, mesye, nou pral di l pi devan, nou gen yon kantite dokiman ke w pral pote. Si dokiman sa yo fèt nan lòt lang, yo sipoze tradui. Pa egzanp, si moun nan te gen pitit ann Ayiti, nou wè ke gen fanmi ki bezwen kòb la rive pi rapid. Kòm gen timoun ki te ann Ayiti, kòm nou konnen timoun ki te ann Ayiti yo fòk ou voye ak de nesans yo ki legalize nan plizyè ministè, ankò ak de sa nou konnen sètifika de ekstrè dachiv yo. Donk fòk yo ta legalize. Donk afòt de Ayiti ki pa ka bay dokiman sa yo, gen moun sa yo ki oblije di, bon, mesye a pa t gen moun non. Oubyen yo di, bon, li te gen tèl timoun, sa vle di si l te fè yon timoun isit oubyen de, donk yo sèlman konsidere sèlman timoun ki te fèt isit la, yo vin pa di si lòt yo, yo pa deklare lòt timoun yo. Bon, sa se yo menm ki pran desizyon sa, se pa yon desizyon ki AFP mande yo pran, donk lè sa a li pèmèt ke ka a vin parèt pi fasil, pi rapid, medam, mesye. Ebyen, se sa k fè ke nou menm nou vin di w jounen jodi a, si toutfwa ke ou nan yonn nan ka sa yo a, e swa ou te gen yon fanmi ki mouri anndan peyi Chili, oubyen fanmi lan mouri deyò peyi Chili, men li t ap viv Chili, li anndan yon AFP, medam, mesye, li gen dwa avèk pension de sobrevivencia, li dwe, ou dwe ale nan yonn nan AFP yo pou al konsilte yonn nan dokiman ki, de dokiman ki pli nesesè ke w ap bezwen, li gen pou wè avèk kanè moun sa a, kanè oubyen on nimewo root ke moun nan te genyen, swa root pwovizwa, paske gen nan yo ki te gen dwa mouri avan, ki se root pwovizwa, kèlkeswa dat moun nan te mouri a, ou kapab, depi ke li te anndan peyi Chili, li t ap viv deja, li te konn kotize nan AFP, li gen dwa, medam, mesye, pou ke l kapab resevwa sa, ou menm ou gen dwa pou kapab resevwa nan non li, sa yo rele pension de sobrevivencia. Donk, pension sa, se pou l kapab ede siviv fanmi ke li genyen aktyèl la, oubyen pou kapab ede siviv tou avèk pitit li oubyen ou menm si toutfwa ke w te marye ansanm avèk li. De dokiman ki enpòtan lè ke ou pral rive, ou bezwen gen kat, yon idantifikasyon mesye a. Si toutfwa ke se sèlman root pwovizwa li te gen, w ap vin avèk root pwovizwa ke li te gen an plis paspò, men si toutfwa li pa t gen root pwovizwa li te gen, te gen kanè a, se kanè a plis sa yo rele certificado de defunción nan. Donk sètifika ki di ke l se defen isi a, ou kapab telechaje l avèk root li sou paj Registro Civil la, ou ankò ou ka mande youn nan Chile Atiende, sa depan. Donk ou kapab fè yon fason pou ke ou kapab jwenn medam mesye sa ki genyen pou wè avèk dokiman mesye a, ki pral pèmèt ke ou genyen sa, ou gen dokiman nesesè pou ke ou kapab fè demach ou ankò fè demand pou kapab posede dokiman pou ou kapab benefisye de pension de sobrevivencia a. Donk de dokiman nou di w se kanè moun nan avan, plis sa yo gen, sa ki gen pou wè avèk sètifika de fen li. Gon lòt dokiman ki pral enpòtan, si toutfwa ke pandan moun sa t ap travay nan peyi Chili, swa l te anba lisans, pa egzanp, kèlkonk ki te nan lisans oubyen li fè yon maladi, li pran yon lamò sibit, jan moun yo konn renmen di l lan, oubyen li te nan lisans oubyen lamò sibit, men si ke l te gentan gon kontra ki an fonksyon pandan ke l mouri a, sa vle di ke ou sipoze pase nan travay li tou pou mande yon finiquito de defunción. Donk sa se yon finiquito ki enpòtan kote ke yo ka kite l pou ou tou nan travay la, sa depan de bon kè li, li kapab kite l pou ou nan enspeksyon travay, oubyen ou menm tou kapab pase chèche l antanke paran fiks, paran dirèk de moun nan, pou ke travay sa ba w yon finiquito kote ke li menm tou li gen yon sòm kòb pou l peye w nòmalman, e ki gen pou wè avèk tout finiquito moun nan, tout kantite sèvis li te, donk tankou yon moun ki t ap viv nòmal, plis yon benefis apa. Donk li sipoze ba ou pou moun nan, e finiquito sa pral sèvi tou pou kapab wè si moun nan te genyen seguro de invalidez. ki te deja aktive. Seguro de invalidez la, avan menm nan live sa nou te gentan eksplike l. Si w fèk branche, medam, mesye, m mande w al retande live sa avèk pasyans, avèk trankilite, kote ke li trè enpòtan paske m renmen lè nou bay live yo pou ke ou menm ou pa fè mezentèpretasyon, pran san w pou w kapab tande l oubyen si w manke konprann, w a voye yon ti mesaj ba nou pou ke nou kapab eksplike w davantaj. Jan n ap di w lan, medam, mesye, w ap swiv Pensión de Sobrevivencia ki se yonn nan grand enpòtans nan peyi nou an, nan peyi Chili a, paske nou gentan gen nan kominote nou an moun k ap viv e nou gen moun k ap fèt, nou gen moun k ap mouri tou. Donk si nou gen kominote a ki an mach, nou gen vi sosyal la ki totalman, donk gen bagay nou sipoze konnen, medam, mesye, se sa k fè ke Voz Migrante nan moman an, par le biais de espas sa ki rele opinyon, nou vini pou nou kapab fòme w de Pensión de Sobrevivencia. Pou nou kontinye, nou di si toutfwa kounye a la li kite timoun, timoun yo depi 0 jiska 18 lane, yo kapab benefisye kèlkeswa kantite timoun li a, li sipoze bezwen ak de nesans yo plis kanè yo. Ak de nesans timoun yo plis kanè yo, oubyen paspò yo, sa depan si yo potko janm gen kanè, donk yo kapab benefisye, jan m di w lan. Gen moun ki chwazi pa di si yo gen timoun an Ayiti paske l fè tramite a vin pli long, e tramite a kapab rive jiska 6 mwa avan w kòmanse touche, sa ka rive. Donk ou ka vini jodi a, yo di w men kantite, men kantite, lè yo fin monte yo sou sistèm nan, sistèm nan vin di bon, fò w ta bay tèl dokiman, men sa nou mande w avan menm ou kòmanse tramite sa, fò w voye dèyè de dokiman an Ayiti, de gran kantite dokiman tankou yon sètifika ak de nesans, pa egzanp, de chak timoun yo, si toutfwa ke yo an Ayiti yo te fèt. Sètifika sipoze vini legalize nòmalman nan ministè afè etranjè nan peyi Dayiti, nan anbasad Chili an Ayiti, e lè l rive isit ankò nan Chili, li sipoze ale nan ministè relasyon eksteryè an Ayiti. Sa depan, AFP a ka menm mande w pou w al omologe l anndan registro civil la pou timoun yo, pa egzanp, pou yo kapab jwenn verasite de dokiman sa a. Donk, kèlkeswa kantite timoun nan, sa se premyè demach pou timoun yo. Ebyen, pou madanm nan, li bezwen sa yo rele acte de mariage. Si maryaj sa te selebre sèlman an Ayiti, ebyen, moun sa yo a, y ap gen pou yo kapab vin a dokiman an dignman legalize, swa anndan ministè relasyon eksteryè an Ayiti, sa yo konn rele afè etranjè la, ou ankò nan, l ap fèt ankò nan anbasad Chili an Ayiti, ki trè trè enpòtan, e lè l vini l ap pase nan ministè relasyon eksteryè, epi si l vle, si sa depan de AFP, yo kapab mande pou l tradui, li ka tradui nan ministè afè eksteryè, enteryè peyi, eksteryè peyi Chili, e konsa tou li kapab tradui nan anbasad nou an tou, ki se de enstitisyon legal ki kapab fè tradiksyon jidisyè. Donk la a, se dokiman sa yo a ki enpòtan pou moun yo. Epi n ap avanse, se kantite moun, si nou vin gen kanè, timoun yo gen kanè, donk ou pral avèk kanè a, kanè madanm nan, oubyen tout papye sa yo pou n al fè demann de pension de sobrevivencia anndan AFP, kote ke paran sa a oubyen patwon sa a, padon, defen sa a te genyen kòb li. Donk sa se pwen enpòtan pou moun ki jisteman bezwen fè sa. Bon, si timoun nan gentan pase 18 an e l bezwen benefisye, li pral bezwen gen sa yo rele certificado de alumno regular. Donk certificado de alumno regular la, donk se sètifika, medam, mesye, ki di ke timoun sa l ap swiv yon kou regilyèman. Donk sa yo rele li certificado de alumno regular. Donk se sa k fè ke nou vini pou nou eksplike w sa, medam, mesye, ki trè enpòtan pou ke ou kapab konnen ke de 18 jiska 24 an, sa vle di ke timoun nan ka kòmanse touche kòb sa depi 0 jiska 24 an. Donk, men gen yon tope an palan de 18 an, lè l gen 18 an, fòk li ta lekòl, fòk li nan kou, y ap kontinye peye l tout mwa yo, jiskaske li rive gen 24 an. Donk, si l ap etidye, donk lè sa a w ap bezwen prezante avèk certificado. Aprè tout lòt dokiman m te di avan, w ap bezwen genyen sa yo rele certificado de alumno regular la, ke w ap pral twouve nan lekòl la, menm ke l te nan yon lekòl bazik, menm ke l te nan yon lekòl segondè, menm ke l te nan yon lekòl siperyè, swa inivèsite. Donk, l ap bezwen sètifika sa a pou ke l prezante medam, mesye, anndan AFP, kote ke paran l te gen lajan. Si w kapab doute nan ki AFP ke l ye, gen yon ti trik ki trè fasil, w ap monte sou www.safp.cl, ok, m ap redi l ankò, www.safp.cl, ebyen dirèkteman w ap klike sou li, w ap ouvè paj lan, epi w ap chèche kote ki make Consulta Afiliación nan. W ap sèlman bezwen root moun nan, sèlman, w ap annik mete root moun nan, ou menm k ap swiv mwen la, menm ke ou pa nan sitiyasyon n ap pale aktyèl la, ou kapab verifye pou w wè nan ki AFP ou ye, oubyen ou dekouvri ke bagay ou pa t ko konnen, ou kapab fè ti eksperyans lan, nou te di w ankò, se S, ok, se www pwen. safp.cl. Donk se li menm ki ap kapab ba ou paj Superintendencia de Pensiones, kote ke ou pral dekouvri nan ki AFP ou ye. E m te di sa yon fwa deja tou, si toutfwa ke ou poko janm te travay nan Chili ou gen pou al travay, epi patwon ap mande w sètifika de kotizasyon ou ankò sètifika afilyasyon anndan AFP, ou ka lage yonn nan, ou ka al monte sou sit m sot ba w la, ou lage yonn nan men l tou. Sa se yon bòn enfòmasyon. Ann avanse, donk se sa nou te di, epi timoun nan nou di gon jan tou, si timoun nan envalid, lè sa l pa gen yon dat, menm ke li gen plis ke 24 an, li nenpòt jan, depi timoun sa a se yon timoun ki kokobe, nan langaj nou konnen an, andikape, donk sa vle di ke timoun sa a otomatikman se yon benefisyè de kòb papa l oubyen manman l te kite nan AFP. Medam, mesye, se trè enpòtan, wè si nou kapab rekipere ti kòb sa yo a, e de fanmi sa yo nou konnen ki mouri yo. Donk, nan ka ke pa gen madanm nan, nan ka ke madanm nan pa nan peyi, e mesye a pat gen madanm, mesye a pat gen pitit, nou konnen sa klè, se yon kouzen ki Chili, ki tande bagay la, ebyen kouzen sa sipoze al pale avèk granmoun yo ki an Ayiti, medam, mesye. Donk, kouzen sa sipoze al pale avèk granmoun yo ki an Ayiti, epi granmoun yo menm ki an Ayiti a pral ba ou yon sa yo rele yon poder. Poder sa an Ayiti yo pa rele l poder, yo rele l manda. Donk l ap fè yon avoka fè yon manda pou li. Kote manda a pral sibi 2, l ap sibi 2 sa yo rele legalizasyon. L ap legalize manda sa nan ministè jistis, paske se yon manda li ki gen wa avèk jistis, nan afè etranjè, epi nan anbasad Chili an Ayiti, paske se de Ayiti l ap sòti, pou ke yo voye l isit nan peyi Chili. De lò l rive nan peyi Chili, ebyen manda sa a, l ap genyen, medam, mesye, pou ke ou kapab prezante l nan ministè relasyon eksteryè, e aprè l fini, lè sa w ap kapab, yo ap kapab tou tradui l tou nan menm ministè a, y ap tou tradui l epi legalize li. Ebyen, medam, mesye, aprè w ap kapab itilize manda sa pou ke ou pral parèt nan AFP pou di ke paran mesye sa a, manman l, papa l, e yo vini, yo ban m dwa. Gen yon ak yo konn mande tou, lè w ap fè sa, pa rapò ke si yo ensèten ke mesye a ka pa t gen timoun vre, yo ensèten ke mesye a pa t ko marye vre, yo kapab mande tou pou prezante yon ak de seliba. Isit nan peyi Chili, gen yon pakèt bagay ki egziste, petèt lakay nou yo pa egziste. Donk, ak de seliba a, donk, se yon ak w al nan yon ofisye deta sivil ki ekri yon ak ki di ke yo konstate ke mesye sa a pa t janm kontraye, pa t janm fè onken sa yo rele maryaj anndan vi li, ebyen, medam, mesye, mesye sa a se yon moun, oubyen madam sa a se yon moun ki seliba. E donk yo bay yon acte de célibataire, si toutfwa ke yo ta jwenn dokiman sa a an Ayiti, pandan ke ou konnen ke mesye a pa t ko marye, li pa kite pitit li, se yon kouzen li, w ap ede pou wè si w kapab resevwa kòb sa pou li, pou fanmi an tou. Donk sa nou mande w, medam, mesye, se pou w vin avèk 2 dokiman sa yo ki se ak e ak sa. Si moun nan mouri an Ayiti, se menm bagay la tou, n ap bezwen vin avèk tout bagay ki gen pou wè avèk funèb, n ap bezwen vin avèk tout bagay ki gen pou wè avèk acte de defunción nan, acte de décès, konsa m kwè yo rele l an Ayiti, men l ap vini, mezanmi, medam, mesye, byen legalize, epi l ka tradui isit. L ap legalize nan ministè afè etranjè, l ap legalize nan ministè jistis, epi l ap legalize ankò nan anbasad Chili an Ayiti, epi lè yo voye li vini isit, y ap kapab tradui l e legalize l nan ministè afè etranjè peyi Chili ki se Relaciones Exteriores. Avèk dokiman sa yo a la, w ap kapab antame pwosesis pou kapab rekouvre kòb la, swa an totalite, bon, m p ap di an totalite paske kòb pansyon yo selon de frè pansyon sobrevivencia, donk se yon kòb ke yo bay yon kantite ladann pa mwa ki ka a rezon de 185, 200 mil pesos, sa depan de kantite fon moun nan te genyen, e li gen yon ta de mwa l kapab fè l jiskaske fon sa a fini, e si fon an fini, sa depan de nesesite ou kapab ale nan IPSC pou yo kapab fè yon rekalkil lasyon pou ou, pou yo kapab rekalkile pou konnen èske w ap gen dwa a sa yo rele pension estatal la, garantía estatal, kote ke w ap resevwa yon lòt aporte de gouvèneman an. Men sonje m di w tout kòb sa yo n ap pale de li a, kòb sa yo a baze sou 10 pousan. Jounen jodi a, si moun nan gentan resevwa premye, dezyèm 10 pousan l, e menm ap espere yon twazyèm 10 pousan moun sa a, li p ap tèlman gen dwa, medam mesye, avèk kòb n ap pale jodi a, paske li p ap rete kòb ankò. So, lè l fè pansyon an, l ap rete trè pe de monè sou fon pansyon li. Donk, lè ke l al fè demach yo, l ka pa gentan jwenn anpil frè, paske nou jwenn ka konsa kote ke nou jwenn moun yo ki vin dèyè kòb, epi pa gen kòb ankò nan fon an, paske yo te gentan pran yo pa milyon nan 10 pousan. Medam, mesye, nou prèske rive nan moman pou nou fèmen emisyon nou an. Nou pral obsève yon ti poz epi ke nou pral vini avèk kèk pwen ki enpòtan pou moun ki etranje yo. Donk, nou te pale nan ka jeneral, ebyen pou moun ki divòse, si toutfwa w ta nèg la ou divòse, epi nou pral pale w avèk kèk pwen tou sou kisa w pral genyen dènye pati, kisa w gen pou bay pou ke w kapab resevwa pansyon alimantè la. Mèsi paske w t ap swiv nou, nou konnen ke w renmen emisyon nou an e nou menm tou, nou p ap neglije pou nou ba ou tout sa ke nou konnen ke w ap gen bezwen pou ke, medam, mesye, ou kapab wè epi viv emisyon nou an. N ap pral pran yon ti poz epi touswit n ap pral retounen medam mesye pou ke nou ka klotire avèk emisyon nou an pou sware sa a. Si lontan li te difisil pou moun k ap viv lòt bò dlo mete minit pou ou, kounye a ak Easy Top Up, tout bagay easy easy! Si w ap viv Chili, Meksik, Ajantin, Surinam, ogmante revni ekonomik ou, vann oubyen voye minit bay fanmi w nan nenpòt peyi nan mond lan a gogo! A gogo! Nan Easy Top Up, nou bay sèvis transfè lajan. Nou ka depoze kòb dirèk dirèk sou kanè bank ou. Easy Top Up bay posiblite pou vin yon ajan, yon master ajan ak sèlman yon tablèt, yon telefòn oubyen yon laptop. Easy Top Up se top nan zafè rechaj ak transfè. Pou enfòmasyon, 569 34 90 61 33, 564 42 99 29 91, 569 79 30 88 89, www.easytopup.com. Mèsi, mèsi, mèsi paske w toujou rete fidèl, fidèl anba live nou yo, fidèl anba mesaj nou pote yo. Ebyen, jodi a n ap pale w de pension de sobrevivencia, si toutfwa ke w te gen yon fanmi, yon moun, yon zanmi ou konnen ki te mouri, ki t ap viv anndan peyi Chili, ebyen li gen dwa pou ke ou kapab fè demann pou ke l kapab jwenn sa yo rele yon aporte chak mwa, swa pou fanmi li, swa pou pitit li, swa pou madanm li ki te ap viv avèk li nan peyi Chili. Menm ke moun sa ta nan an Ayiti, li t al mouri an Ayiti, depi gen sètifika de fen, de fen an, nou kapab voye li tounen isit, bay yon moun yon manda, moun sa kapab resevwa lajan sa. Epi tou, si w bezwen plis enfòmasyon, jan nou di w la, yon moun ki pou asesorar ou, ou ka pase nan biwo nou, Voz Migrante gen yon biwo ki atache ansanm avèk li ki se Visa Consulting and More. Nou kapab oryante moun yo, men sonje ke sèvis sa wa, se son de sèvis ki peye, li ye, yo ye. Donk sa vle di ke ki trè trè enpòtan pou ke si w bezwen oryantasyon an plis. E dezyèm bagay, toutfwa ke moun nan ta mouri an Ayiti, epi li te gentan gen kòb la, ou bezwen konnen kijan pou kapab fè konnen si ke li te gen kòb, ebyen medam mesye nou te di w sa deja, ou sipoze konsilte sa dirèkteman nan paj Superintendencia de Pensión. Kòman w ap konsilte sa? Premyèman, pou konnen si li te nan yon AFP, ebyen w ap fè www pwen safp pwen cl. Epi y ap ouvri yon paj, w ap fè consulta de afiliación, w ap mete root moun nan, w ap desann, w ap mete root moun nan, kapab gon piblisite ki parèt, w ap dekwochte piblisite a, w ap mete root moun nan, epi si w fin mete root moun nan, medam mesye, w ap wè l di w te nan tèl AFP. Ebyen AFP sa se la ou dwe ale pou al fè demach yo. Ebyen pou nou klotire, medam mesye, avan lè la fè nou plis defo, donk nou pral eksplike w sèlman dènye pati a. Donk yo di si w etranje, si w se yon etranje nan peyi a, menm sa ou wè ki nou di a li pou etranje, li pou moun ki pa etranje, men ke moun ki etranje yo, si dokiman moun yo pa soti isit anndan peyi Chili, ebyen moun sa yo a, yo sipoze tradui dokiman an fòmèlman, konfòmeman selon lalwa chilyèn, selon lalwa ayisyèn, donk konsa la va legalize nan ministè afè etranjè an Ayiti, nan ministè jistis an Ayiti dokiman sa, e li va pase nan anbasad Chili an Ayiti, e aprè l ap vin isit Chili, kote ke nan menm ministè relasyon eksteryè a, dokiman sa yo a, na va kapab tradui yo pou ke nou kapab resevwa pansyon de sobrevivencia a pou timoun ke moun ki defen an kite, oubyen pou madanm ke defen an kite, ou ankò pou mari defen an kite, sa vle di si se yon fi oubyen yon gason ke li ye, depi ke li te travay nan peyi Chili, nou gen dwa pou nou reklame pension de sobrevivencia anndan AFP ke moun nan te ye a. Donk, si ke ou ta poze m kesyon kantite kòb y ap ba li sou pansyon an, nou konnen ke nou ka pa kapab di w konbyen kòb ke li ye, bon, paske kalkil la pral fèt dirèkteman anndan AFP, konsa ke li ka dekouvri, jan nou di, gon moun ki gen yon anviwon 23 milyon peso, ki son ayisyen, anndan AFP, rezon an se paske li, madanm ni mouri, madanm ni t ap travay, ebyen madanm ni mouri, li kite fon pou yo, ebyen, medam, mesye, pou yon timoun avèk mari li, donk yo gen anviwon 23 milyon peso pou ke yo kapab touche nan pansyon de sobrevivencia a, ebyen y ap ba yo l, ki jan lalwa di, yon montan de 45 pousan de montan likid aktyèl sueldo minimum aktyèl la, e l ap plis 2% ankò de kòb ki sou ingreso a. Donk, se konsa ke y ap kalkile l. Donk, nou pa ka ba w yon chif egzat ki ka nan 185 chak mwa, li ka 200 chak mwa, li ka mwens tou, li ka 120, ki se pansyon minimòm pa mwa, ke ou kapab touche pou ou, ou pou chak grenn timoun ke li genyen, ou ankò pou nou tout ki te ap viv, ki gen dwa kòm causante de moun ki defen an. E si nou divòse, èske moun nan ka bay? Wi, si nou divòse epi ou gen yon nesesite, pandan ke ou te divòse, ou gen nesesite, ou nan escasez, ou ka pase nan Chile Atiende pou di sa ke wi, men mari m te tèl moun, tèl moun, li gen tèl dokiman, tèl, tèl dokiman, ebyen yo kapab fè yon re-evaluasyon pou ou, pou yo wè ke èske yo ka ba w yon pension, lè sa, sa pension sa pou ex mari w, yo rele pension de aliment, pension alimentaria. Donk se yon pansyon ki ka pèmèt ke w siviv pou kèlke jou. E dokiman nou te di w ou ka bay se ak de defen an, kanè defen an, epi konn nan ki AFP ke defen an ye, se sa ki trè enpòtan pou premye demach yo. E aprè, kounye a, pou w kapab benefisye antanke madanm oubyen ex madanm oubyen ex mari ou ankò madanm vèv oubyen mesye vèf, jan n te kapab di l la, donk de defen an, donk w ap bezwen ak maryaj ou ki dignman legalize anndan peyi Chili. Si l te fèt anndan peyi Chili, pa gen pwoblèm, men si l fèt deyò Chili, fòk dokiman sa yo vini tou legalize. Ak de nesans timoun yo, si toutfwa moun sa te gen timoun, si l pa t gen timoun, oke. E sètifika de alumno regular, si toutfwa ke timoun ke li te kite yo gentan pase de 18 a kontinye jiska 24 an, y ap etidye, donk fòk yo gen alumno regular la, sètifika sa yo bay li anndan kolèj kote timoun nan ye a, depi nan klas bazik, klas segondè, ou ankò klas inivèsitè yo. Donk, e ak nesans madanm nan, ak nesans madanm nan, pafwa yo konn mande l pou wè konnen se vrè non sa, non jèn fi la, pou yo kapab dekouvri sa. Epi, si mesye a tou pa t janm marye, yo kapab mande tou pou bay yon ak de seliba. Sa depan de ki AFP, li ka mande yon ak de seliba pou yo konstate sa, paske se yon bagay ki frajil, sa ka rive yo fin peye w, epi waw, yon moun parèt li di, wo, m te marye avèk entèl wi, m te marye avèk li an Irak tèl dat, tèl dat, epi l vin avèk papye l. Donk, kanmenm fòk gen yon ak de seliba pafwa yo konn mande nan AFP a pou yo kapab konstate vrèman mesye sa a oubyen madanm sa a pa t marye avan ke l mouri. Aprè, si toutfwa ke li pa gen ni madanm, li pa t gen ni timoun ki pou resevwa pansyon sa, se papa l avèk manman l ki gen dwa resevwa frè sa. Donk, si papa l avèk manman l, swa papa l ki la sèlman, manman l pa la, papa l kapab bay kèlkeswa fanmi oubyen moun ke li dezinye anndan Chili a ki kapab regle sa pou li a, yon manda pou ke yo kapab resevwa kòb sa pou li. Eben, manda sa, l sipoze fèt ann Ayiti, legalize kay notè, ke l fèt la aprè l dwe pase nan afè etranjè ann Ayiti, l sipoze pase sa yo konn rele ak notarye ann Ayiti oubyen manda, jan nou ka rele l ann Ayiti an. Donk, epi l notarye, epi l pase nan ministè jistis, li pase nan ministè afè etranjè, li pase nan anbasad Chili ann Ayiti, ebyen manda sa pral kapab itil pou ke w kapab retire kòb sa a oubyen pou jwenn yon pansyon alimantè chak mwa ki pral vin dirèkteman sou wout moun ki te fè demach yo pou ke yo kapab jwenn kòb sa chak mwa pou kòb la pa rete gaspiye ankò rete nan kont peyi Chili. E medam, mesye, donk se konsa bagay la ye e se sa ke nou menm nou vin eksplike w la e nou espere ke w ap konprann li, w ap konprann li, paske nou eksplike w li pou w konprann. Epi n ap di w tou, si toutfwa ke papa l, manman l pa egziste, donk li kapab pase de yon lòt famiy ki pwòch, men fòk ke ou menm ou prezante ke moun sa yo a yo pa egziste, donk ak de defen, epi e prezante ki mwayen ki di ke ou menm ou swa ou se yon tonton oubyen ou se yon fanmiy dirèk de moun ki te mouri a pou wè si yo kapab benefisye de fon sa a, medam mesye, paske anpil moun ki te gentan nan Chili, swa ki gentan mouri, ki pa ap viv ankò peyi Chili oubyen ki al fè, ki nan peyi san chapo jan nou konn di l la, donk moun sa yo a kòm yo te gen fon anndan peyi Chili, donk gen mwayen pou ke moun sa yo a kapab benefisye, medam mesye, sa ke yo rele pension de sobrevivencia, ki se yonn nan kòb ke yo touche sou chak mwa, chak mwa anndan peyi Chili. Donk, nan kotizasyon yo, jan m t ap di w la, ou menm ki gentan pran tout kòb ou a nan 10%, donk si malerezman yon bagay konsa ta rive w, donk w ap kite 0%, 0 peso pou fanmi sa a ou genyen an. Donk sa se grav pou moun ki pa gen fanmi ankò yo, ki pa gen kòb ankò yo, padon, men ki gen fanmi, si demen ou ta rive mouri, lè y al fè demach pou fè pension de sobrevivencia, timoun sa ou pa kite okenn eritaj pou li, men se kanmenm se yon herencia, se eritaj. Ebyen kòb sa, jan pandan n ap pale de herencia, donk kòb sa jounen jodi a, ki rete nan AFP a, ou pa janm konnen, si w pa touche l kòm pensión de sobrevivencia, demen si ou kapab touche l kòm yon eritaj ki se herencia. Herencia a tou, si toutfwa ke moun sa yo a n ap di la, yo mouri, y ale kite peyi Chili oubyen nenpòt sans lan, pa gen moun ki janm reklame kòb sa, ebyen kòb sa a pati pou l fè yon herencia, men se yon herencia estatal, kote ke lè n pale de herencia, se sa nou konn rele yon eritaj, le mo, si n ta fè mot a mo, donk eritaj, donk se di kòb ke w kite a l pase fè eritaj leta, paske pa gen moun ki pou reklame l. Ebyen jounen jodi a, medam, mesye, atravè de live sa, m panse ke ou konnen bèl e byen kòman ke ou dwe reklame l. Nou rete yon sèl pwen ki gen pou wè avèk finikito a, lè moun nan mouri li gen finikito, aprè n ap fèmen live la bouk. Avan menm nou bay pwen sa, nou mande w, medam, mesye, swiv ansanm avèk nou yon bèl piblisite ke Voz Migrante ou ankò Visa Consulting and More genyen, kote ke w ap wè tout sèvis ke nou menm nou ofri yo. Mezanmi, sa fè lontan ou vle vwayaje, fè touris, viv nan lòt peyi, pa vre? Ebyen, nan Visa Consulting and More nou pote solisyon pou ou. N ap ede w pou jwenn viza pou vizite tout peyi sa yo, tankou Etazini, Kanada, Lafrans ak tout lòt peyi Schengen aksepte yo. E nou poko fini, pa gen wout pa bwa. W ap jwenn viza Panama, Turquie, ak kontak pou ale Meksik san tèt chaje. Ou menm ki fè pitit Chili ki gen rezidans definitif, ou gen chans pou vizite plis pase 179 peyi ansanm avèk pitit ou. 179 peyi wi, ebyen kounye a vini, vin pran sèvis ak oryantasyon sou viza pou vizite tout peyi sa yo. Jwèt pou ou. Nou ofri anpil lòt sèvis ankò, kounye a ou pral di m manti. Nou fè reunificación familiar, nou fè demand nasyonalite chilyèn, nou ede w nan kalkile multa yo ba ou nan estranjeria w, nou ede w tou pou mande azil oubyen refij nan lòt peyi. Sa poko janm anyen, nou poko fini, nou tradui dokiman, nou ede w tou pou peye enpozisyon yo. Sa w wè? W ap jwenn Visa Consulting and More nan adrès sa a, Libertad nimewo 165. Libertad nimewo 165, Santiago Centro wi, se pa nan Libertad ki Maipú a non, se Libertad ki nan Santiago Centro a, w ap jwenn Visa Consulting and More. Epi, nou nan mitan 3 metro, Metro Unión Latinoamericana, liy 1, Metro Quinta Normal, liy 5, epi Metro Ricardo Calmín, liy 5 ankò. Tou pre Matucana, tou pre Estranjeria, tou pre Estasyon Sentral, tou pre Plaza de Armas. Pase fè tramite w, kisa w ap tann? Oubyen rele nou nan nimewo sa. Nou sou WhatsApp, Twitter, Facebook, Instagram tou. Consulting and More, se garanti vwayaj ou. Mèsi mèdam, mesye, mèsi, mèsi pou fidelite w. Aprè poz la, nou te di w ke nou pral wè dènye pati sou live sa a, kote ke nou pral pale w de sa ki gen pou wè avèk finikito moun ki defen an. Moun ki defen an, si w mouri, pa egzanp, pandan ke w te ap travay ansanm avèk on patwon, swa ke w te sou licensia pou maladi a oubyen w fè on mò sibit, sa vle di w gen on kontra ki te an vigè pandan ke ou te mouri a, ebyen ou pral genyen lè w al nan AFP pou ke ou di pou yo kalkile pou ou seguro de invalidez y de sobrevivencia. Sa son lòt gwo mago lajan, sa se sa yo rele kòb asirans lan. Ou pa konn tande moun nan di konsa depi moun nan mouri Etazini li pral touche kòb asirans li? Ebyen se sa ki gen kòb ladann ankò mèdam mesye, se kòb asirans sa a. Donk son bagay ki trè enpòtan men pou w kapab fè l fòk ou vin avèk finikito de fen an. Donk finikito ke patwon an ba ou ki di ke moun sa a se atravè de lanmò l li jwenn ki fè ke yo mete fen nan kontra sa a. Donk finikito sa sipè e ekstrèmeman enpòtan mèdam mesye nan ka ke w ap fè demach pou kapab twouve pension de sobrevivencia swa pou fanmi, padon, swa pou yon fanmi, swa pou yon moun ou ki, oubyen madanm ou, oubyen pitit ou ki te ap viv Chili ki mouri, oubyen mari w ki t ap viv Chili ki mouri. Donk sa yo se son de demach ke w dwe fè. Videyo sa enpòtan anpil, mwen di w sa, si w gade l alafen, m ta swete w regade l ankò, repataje l pou tout moun kapab wè l, paske m asire w ke gen bagay ke nou di la anpil nan nou pa konnen, e nan lavi a si se pa mwen menm ki gon moun ki mouri, sa ka rive se ou menm ki gon moun ki mouri. Ebyen jodi a medam mesye, ribrik opinyon mezanmi nou pote pou ou a te vini avèk pwen sa a, jan n ap di w la. Avan n ale n ap di w ke Digicel voye m di w si toutfwa w ap fè yon rechaj isit la, w ap fè yon rechaj anndan peyi Chili pou yon fanmi w ki ann Ayiti, depi ke w fè rechaj la pa egzanp depi de 2500 peso pou pi piti, ou ankò plis, w ap kapab jwenn pa egzanp yon bonis 2 fwa plis ke si w fè l lendi pou rive jedi. E toutfwa ke ou ta pap fè, ou ta pap fè demach sa m ap di w la depi e vandredi pou rive dimanch, w ap jwenn li trip la. Epi an menm tan, Digicel ap fè depi mwa fevriye a jiska mwa mas la, l ap bay kado, l ap bay prim minit anba live Voz Migrante yo, sitou nan live ke nou fè lè samdi yo ki rele Ti Koze sou Migrasyon an. Donk, mezanmi, sou pwen sa nou pral fème, medam, mesye, espas nou an, e nou espere ke videyo nou sa a li sipè enpòtan pou ou e pou lòt zanmi ke w pataje l ansanm avèk yo. Pou ke ou te jwenn mesaj sa a, se te mwen menm, Dalynx Noël, yon frè, yon zanmi ki toujou bèl e byen dispoze e disponib pou ke l kapab kase mete pou ou, nan men w, jan m souvan di l la, e de mesaj enpòtan. Donk, ribrik ke w t ap swiv la, li rele Opinyon. Opinyon te rantre lakay ou, ebyen, se konsa, Opinyon mete fen e n ap tann ou pou yon lòt okazyon, pou yon lòt opinyon oubyen yon lòt stil de live. Tchaw, tchaw!